Pa t janm di Merizier on fwa nan vi m, Zelle mwen 50 dola, Zelle mwen 100 dola, e si m te di l tou se avèk anpil plezi l t ap ban mwen l. M pa janm zanmi avèk moun pou sa moun posede. M pa janm zanmi avèk moun paske m wè moun nan li ap, li ap, li alekstaz. Paske oparavan l te menm jan avè m. M pa janm egri de sa moun posede. M pa zanmi avèk moun pou sa moun genyen. Oubyen paske m wè w posede yon bèl kay, m ap defann grenn dòmi, si yo mete m deyò, m a vin fè ladesant lakay ou. Paske avan w te posede kay la, w te menm jan avè m. M gen yon sèl bagay m gen pou m fè nan vi m, se prensip, se disiplin, se fikse m avèk objektif mwen pou m rive pi lwen. M pa janm zanmi avèk moun pou sa moun posede. Paske gen de moun, si m ta zanmi avè w pou sa m posede, gen anpil moun ki pa t ap janm zanmi m. Gen anpil moun pa t ap janm chèche, gen anpil moun pa t ap janm pale. Gen anpil moun jounen jodi a ki pa t ap janm gen kontak avè m nan nimewo telefòn. M pa. E sa k fè m se youn nan nèg ki pi frekan de tanperaman m. M ka di w silvouplè depi ou pat depi ou pat nan zanmi danfans mwen. Se zanmi m pantan sou ou pat zanmi danfans mwen, pat soti menm kote avè m. Nou te ap keyi sitwon ansanm, n ap keyi zorany ansanm, n ap keyi chadèk ansanm, n ap travay ka Ricardo Estambuk nan San Pedro nan Chili ansanm. Ou pa Nova, ou pa madan Nova, ou pa Wadji, m p ap janm rele w, ou pa ti kouzen m. M p ap janm rele w di w fè m kado yon dola paske m konnen pi devan w ap monte sou entènèt, w ap bay screenshot, w ap bay odyo, jis pou w kapab blaze m paske m sou entènèt. Gen moun k ap voye grenn dola k pral ban m yon grenn dola, se pi devan pou l ka blaze m. E sa kou sa yo m konnen yo deja. E gen anpil moun ki pran sa kòm egzanp deja. E sa k fè gen anpil mezi de prekosyon ke m pran. Ok? Ann pati. Avanyè, Merizier te nan yon live, l ap pale. Li fin pale, gen anpil koupe lage, gen anpil videyo ki vin jwenn mwen. Anpil koupe lage, anpil pale anpil, bagay voye ban mwen. Chak moun gen fanatik pa yo. Chanpyon gen dwa chanpyon sou TikTok la, la chanpyon, men mwen m gen dwa chanpyon nan lari a. M toujou di yon nèg yon bagay. Yon moun ou ka chanpyon sou TikTok la, la ou chanpyon sou entènèt, men mwen menm chanpyon nan lari a. Sa se de bagay ki nètman diferan. Gen moun ki ka chanpyon la devan telefòn nan la, devan kamera, men mwen m chanpyon nan lari a. Sa se yon lòt bagay ke l ye. Lè m rive yon kote, si gen yon bagay k ap rive m, m ap gentan konnen l avan. Kote w soufle l la, m ap konnen l, paske mwen m chanpyon nan lari a. Pou ki rezon? Paske m pa janm minimize moun, m pa janm sipèsta devan moun, paske m konn kote m sòti. Kote m sòti a, tout moun ki te la pou yon bagay, prèske pou menm bagay. Ok? Ey, madam, madam, talè m bloke w la anba live la la. Talè m bloke w anba live la la, w ap vin pale kaka, w ap vin di, e, Meme chanpyon tout kote. Gèt manman w. Èske yo te di w li pa chanpyon tout kote? Gèt manman w. Santi kaka. Blòk. Al lave bounda w. Al lave koko w ki plen krèm nan la chawony. Gèt manman w. Toujou vin soufle divizyon nan boul koko manman w. M ap fout konnen èske gen divizyon k ap fèt la oubyen se yon bagay k ap klarifye. Yo te fout di w li e chanpyon pa chanpyon tout kote. Gyèt manman w, koko santi, koko kras, koko chawony, koko militon, koko berejèn, koko fou. Vin mete divizyon nan, ou pa menm lave bounda w. Depi maten w fè 16 èdtan ap travay, boul koko plen kras ladan l, lave gòm ki nan bounda w la chawony. Yo te fout di w li pa chanpyon tout kote. Vin mete divizyon. Koko plòp plòp. Ak koko kras kaka k kole nan moun lan. Koko kras kaka anba zong. Ok, ann ale. Pou nou kapab e fini, nou pa pran anpil tan. Ou konprann sa m di w la? So, kisa k genyen? Epi chanpyon an fè yon soti. W ap wè gen anpil pale, m pa janm yon jou pale. Epi nan soti chanpyon an fè a, gen bagay ke m santi se imen m ye, se moun mwen ye, gen bagay m santi mwen menm ki pa fè m plezi. E malgre ki pa fè m plezi, mwen menm papa bon pou m monte pou m kanpe pou on moun te chwazi w kòm advèsè, m p ap pale konsa. M p ap pale konsa, jan m te pale. On moun, si ke m te di yon bagay ki pa bon, al analize videyo yo, al tande yo pou w wè èske m di yon bagay ki pa bon oubyen èske m te joure Merizier oubyen m te kraze Merizier antanke zanmi. E Merizier toujou zanmi m. Kounya la si m rele Merizier, kounya la m ap jwenn li. Gon bagay yon moun gen dwa fè w, jan moun nan fè w la w pa ta spèk ke moun nan li menm l ap fè w sa. Li pa t ap janm di sa konsa. E sa m santi a pa gon moun ki pa wè m gen rezon. E m gen tout rezon m pou m santi jan m santi l la. Paske lè w zanmi avèk yon moun, gen bagay ou pa spèk ke moun sa pral di. E ou nan yon sitiyasyon Kote ou ka plis bezwen moun nan a jamè. E se nan moman sa moun sa li menm, li rale kò l sou epi l ba w do. Kan w pa konn pou ki rezon. Epi yon bon maten konsa w leve w jwenn yon videyo konsa. Kòman w ap santi l? W ap santi ou trèt, w ap santi ou yon trayizon. W ap santi w pran kout kouto nan do. Se konsa w ap santi l, paske se konsa pawòl la vini sou entènèt la. E se konsa, jan l vini an, se konsa pou w resevwa l. Si w pa resevwa l konsa, w vin ipokrit. Ou vin tankou se yon moun k ap achte zanmi. Ou konprann byen sa m di w lan? So, ou menm gen dwa e bòs ou li ye, pa bòs pa m. Ban m bloke w. Mwen m pa yon bòs, m pa yon patwon, frè m. Mèsi bokou. Blòk. M pa jere sa. Si l te bòs mwen tou, m t ap di l. Ou fèk vin sou TikTok. Byen petèt gen dwa se Drip Show Konekte ki fè w konn Merizier. Ok? So, ann pati. Epi, m vin tonbe sou videyo sa. Ok? M vin tonbe sou videyo sa. Pou n ale. Ok. M vin tonbe sou, m vin tonbe sou videyo sa. No drama. Aprè m al pran sanm epi gen anpil lòt moun ki di Merizier ou mal pati. Non, e pa sa, e pa sa, e pa la, e pa la. E pa sa, e pa sa, e pa sa, e pa sa. E pa sa, brother. Jodi a, bagay la vle vire nan mouda m. Li vle vire nan mouda m nan sans paske m fè yon vye deklarasyon tou. Deklarasyon m nan pa bon paske m te di m pa t vle pèdi Ti Samdi. E pa Babou menm ni la tou, e kòmsi m pa kyè pou li m te vle pèdi l. E pa Babou m wè m pa tèlman kòmsi jan m ye avèk Ti Samdi e pa konsa m ye avè l. M panse Ti Samdi t ap e pa Babou m t ap plis konprann ke Ti Samdi e kot. Ann kanpe la. M te konprann deja. M tèlman konprann, se sa k fè ogran jamè, m pa janm pale avè w lèd oubyen tire toya sou ou. Paske si m pa t konprann, tande byen wi, tande byen wi pèp la. Si m pa t konprann Merizier, lè m rive yon kote, Team Diva, zanmi Diva, lè m rive yon kote, si lè yo mansyone non chanpyon an, m pa t ap pase sou kote. M pa t ap evakye l si m pa t konprann. M te konprann. Se deklarasyon an ki fè m desi. Tande byen wi pèp la, tande byen, tande byen pou n konprann. Si m pa t konprann, lè m rive yon kote, lè y ap pale chanpyon an mal, lè m rive yon kote, depi se sa k gen rapò avèk chanpyon an m koule, si m pa t konprann. E se paske m te konprann. Se sa k fè lè m rive yon kote m pa pale pat, m pa pale grennen. Paske si ke m pa t konprann jounen jodi a la, van te ka vire, anpil move pawòl, anpil jouman, anpil pawòl piman bouk te ka repete. Tande byen wi. Zak, Zakwadè. Tande byen wi. E si sa m di a se manti, demanti m. Si m pa t konprann chanpyon an, lè m rive yon kote, lè gen de pawòl k ap pale sou entènèt, m t ap tou sèvi avè l. Si m se te moun ki te egri, ki gen gwo kè lè moun zanmi avèk moun oubyen zanmi yon moun plis pase m, si m te egri de amitye, tout jounen m t ap tankou yon masisi sou TikTok, m ap voye toya. Men wè, se kòmsi se ryen netè. Lavi kontini. M te toujou gen cho sa m genyen an. M pa t konn kole cho avèk moun. Ok? M desann Orlando, nou vin live ansanm pandan 3 fwa oubyen 2 fwa oubyen pandan 3 fwa. Si m te egri, oubyen m te gen pwoblèm, m te gen yon hèn e ipokrizi anndan m, m t ap gentan tankou yon masisi ki gen règ li, tankou Carel, pou m t ap tire toya tout jounen. Se paske m te konprann. Ki fè se pou mwen se rien n'était. Bon, men aprè lè n vin tande jan de bagay sa, li vin bay yon lòt sansasyon. Ke sa m te konprann nan, e pa sa l ye. Èske m manti? Menm lè chanpyon an ba live la, l ap tande. Èske m manti? Lè w fin tande sa, jan de deklarasyon sa, li vin pote yon lòt santiman. Li pote yon lòt sansasyon, li mete yon lòt savè, li pote yon lòt gou. E kèlkanswa moun, se jan m pran l lan, e konsa l t ap pran l. Èske w konprann? Ann tande e ann ale pou nou kapab fini parantèz la. Se paske se timoun li ye, timoun nan li menm konn timoun Rechiya. Timoun Rechiya e timoun non sans nou ka di timoun jalou. Epi m di ok, men love la Ti Samdi ann pran love la, ann bay Ti Samdi love la. M panse ti papa bon m te ka konprann. Li ka konprann. Pou m te konprann. Malgre m konprann ou di m pa konprann. M konprann ou. Pou m te konprann ankò plis, se zanmi m ou ye, m konsidere w kòm zanmi, ou te ka rele m. Monchè, ou konn sa k pase, menm lè w wè m konsa, ou pa bezwen kyè non, men m pa nwi non papa. E zanmi m ou ye, afè pa m ou ye, e nèg Pòtoprens parèy m ou ye, e badman parèy m ou ye, dò. Ou pa bezwen gen pwoblèm non frè m, mwen avè w pa gen anyen non. Si gon dil pou ou, e pou ou l ye wi. Men si w pa esplike m antanke zanmi, kòman m ap fè konprann? Si w pa pale avè m antanke zanmi, kòman w ap fè konprann? Si w pa janm rele m antanke zanmi, jan n te gen, jan n te konn toujou pale, kòman m ap fè konprann? Èske w panse jan ke w ap rekile a, èske ou janm panse on jou m te gen dwa gen bezwen w paske mwen avè w la nou pa menm rete 5, 6 minit distans. M te gen dwa gen yon pwoblèm la se ou menm pou m rele. Men èske w pa panse tou ki valè fwa m nan pozisyon pou m rele w epi distans ou ban mwen an fè m pa rele w? Èske w konn nan ki pwoblèm pandan ti tan m gen atè a la, se sèl ou menm mwen gen antanke kòmsi yon zanmi ke m ka rele. Èske w pa janm panse menm on fwa m pran nimewo telefòn pou m rele w, distans lan fè m pa rele w? Jis pou pa panse se ti sousou m ap fè nan pye w, jis pou pa panse se achte m ap achte figi w, jis pou pa panse se yon santi kaka m ye, sa fè m pa rele w paske w ban m distans. Èske w janm, ou konnen m pa gen manman isi a la, m pa gen papa isi a la, m pa gen frè, m pa gen sè isi a la. Ou konnen gen se de bagay, ou konnen kisa m ap travèse tanke zanmi. Èske w janm on fwa pandan tan sa w janm tcheke sou mwen pou di m bon m peyi a sa k ap fèt la cheri, m pa tande w non papa, pa lage m konsa non. Kisa k pase m pa tande w, ban m on bri non, rive sou mwen la non, ban m on gran jamè. Èske w janm antanke zanmi ou panse kòman m feel sa? Ke m rete silans, m pa janm di w anyen, m pa janm di yo, brother, yo ap voye kaka la o gran jamè. Èske w konprann reyalite a? Èske w konprann sa? Èske w konprann sa? Met sa nan tèt ou. Èske w konprann sa? E ou menm ou t ap santi w menm jan mwen menm mwen santi m nan. Men pou mwen m konprann ou. M konprann ou. M gentan konprann ou depi yo alagan. But men ki pa deranje ditou. But m ap di sa. M pa t janm zanmi avèk Merizier. Lè m zanmi avèk Merizier, Merizier potko gen biznis pafen sa. Pou moun ta konnen se grenn pafen m ap defann. Lè m zanmi a Merizier, mwen avèk Merizier nou zanmi, li potko gen biznis pafen sa. Lè m zanmi avèk Merizier. Merizier se apre Drip Show konekte, li vin gen biznis pafen sa. Lè m zanmi avèk Merizier, se pa grenn pafen m t ap defann. E mwen menm antanke real badman, lè yon zanmi m fè yon bagay, m bat pou m sipòte zanmi m nan kèlkelanswa jan m kapab. Si se yon live pou m fè pou ou, si se yon jan m fè pou ou, jan pou m fè l la m ap fè l. E m live avèk Merizier, lè m desann, m pa t rete Orlando, lè m desann, m se sèl nèg ki kanpe nan biznis Merizier anndan pafen an, M ap montre pafen lòt moun pa konnen, lòt pafen k vann pi chè. Si m te egri, si kè m te gwo, si m se te visye k t ap defann grenn pafen, grenn dola, m pa t ap fè l. Malgre se achte m vin achte, yon moun te gen dwa rele m sousou wi. Pandan m vin achte, se paske m se yon vizaj piblik. Si m fè w vann 10 pafen, m fè w vann 5 pafen pandan m montre w pafen, men m sipòte kanmenm. Sa rele valè, m mete valè sou sa ke w ap fè. Paske m pa kè m pa gwo. Èske w konprann sa m di w la? Donk kounya, si nou vin rive nan yon sitiyasyon, gen de bagay, menm si yon pitit ou genyen, oubyen ou gen 2 pitit, ou gen 3 pitit, ou gen 4 pitit, o gran jamè, o gran jamè. Ki rele m menn. M live, ou wè m live, ou wè m live w ap rele m menn. Ah, talè babay menn. Ou wè m live w ap plede rele m menn. Kòman w menn? Mèsi bon bagay. Respè zantray. Mèsi bokou. So ou wèm live menn wap plede relem m live wap plede relem plede relem ou gen sa pou defo menn kite yon text mesaj mwen ou pa ka plede relem plede relem wap detounen menn. Ekri m di m sa w ap di m nan menn. Ok. Alright. So, kisa k pase? E vre menn, fè m pèdi fil dide m menn. Sans nou ka di timoun jalou. Epi m di ok, men love la ti samdi ann pran love la, ann bay ti samdi love la. M panse ti samdi papa bon m te ka konprann. Yo va konprann. Se de ba, on sèl bagay sèlman m pa dakò. Mwen m dakò m fè tout erè m vre, papa bon m gen tò. Nan deklarasyon m te fè a nan soti m nan, m fon soti krab mafya. M fon vye soti paske m te di m pa t vle pèdi ti samdi. Epi m te ekate papa bon m met pa bon m sou kote. Mete w sou kote a se pa paske m te vle pèdi w kòm zanmi, se pa paske m pa t bezwen w. Lè m di mete w sou kote a se jis pou m te ka jere ti samdi. Èske w sou mwen? Bon, nou nan peryòd kote ke men, pou m di w byen, m te gentan degaje tout sa m te vle degaje deja. M p ap anpire lè choz. M p ap rive pi lwen pou m al fè bagay pi long. Men an bon lojik ou pa t ni l dwa bòdè antanke yon moun ki zanmi w, ou konsidere kòm yon zanmi, pou pouse l, pou mete l dè kote. Dèfwa w mete l dè kote nan moman l plis bezwen w, a jamè. Jis pou fè yon lòt moun plezi, pou fè moun nan pi byen. Pa gen okenn zanmi k ap konprann sa. E pa gen okenn moun o mond k ap konprann sa. But mwen menm, m ka konprann li. Konn pou ki rezon k fè m ka konprann li menn? Pase m chwazi sa. Lè m zanmi avèk yon moun, m zanmi e kè m ki di m zanmi w, nanm mwen di m zanmi w. M pa kite bagay divize m pou nenpòt bagay. Ou konprann sa m di w la menn? So, m pa pral pouse bagay mete l pi lwen, mete plis gaz sou dife. Paske depi lè mwen menm mwen pale nan videyo a, e paske sa k te fè m mal la, m di l deja. M se sèl nèg ki pa ipokrit, tout sa ki fè m pa byen, m ap di l, e m ap pale l, m ap di l. But m pa gen, m pa gen anyen avè w. Si m te gen yon bagay avè w, t ap wè m t ap gentan bloke w, m t ap unfollow w, m t ap gentan fè tout bagay deja menm jan m fè l pou lòt moun. M pa bezwen pral rive pi lwen. Men, si m t ap rive pi lwen, gen anpil agiman, gen anpil bagay m te ka pale. Ou konprann byen sa m di w la? M te ka pale, m te ka vin di, gen anpil agiman. Paske m se yon moun ki konn fè analiz anpil. M analize moun de tanperaman, de jan ke moun nan pale. M veye erè yo, m veye bonte, m veye kalite, m veye tout bagay. Ou konprann byen sa m di w la? So, m pa bezwen pou m rive pi lwen. Brother, mwen avè w, nou pa gen anyen. Mwen avè w pa gen anyen, dog. Mwen avè w pa gen anyen. E m toujou konsidere w tankou yon frè paske w pi gran pase m. Rolendo avan m. Si m pa twonpe m, ou isit depi 2000, 2000, ou gen 10 an atè a, oubyen 15 an, oubyen 8 an, oubyen 9 an. Ou atè a avan m. Ou se sèl grenn moun ki te ka di m, bon m nan men kote pou ale, men kote pou pa ale. Bon m nan m konnen nan moman w la w sou entènèt la men sa pou fè, men sa pou pa fè. But si ke w te konnen lòm jalou, gen anpil bagay ou pa t ap fè. M te gen dwa make w ènmi depi avan menm sa pete. Wè si m se t on nèg ki te jalou, si m se t on nèg ki te jalou, m t ap gentan ènmi avè w depi avan menm sa rive la. Men paske m pa jalou, tout sa ki pa rive jwenn mwen paske l pa pou mwen. Tout sa k pou mwen, pa gen van, pa gen lapli, pa gen tonnè boule ki ka retire l nan men m. Tout sa w wè k pa vin nan men m, e paske l pa t pou mwen. Men sèl bagay, gen dwa gen yon pòt ki fèmen jodi a la, demen maten gen 18 mil pòt ki louvri. Pa janm dezespere, espwa pa janm dòmi, pa janm mouri. Depi w kite espwa w mouri, ou fini. Espwa m pa janm fini, espwa m pa janm mouri. E sa k fè m pa ka jalou de sa moun posede. Men si m se t on nèg ki te jalou, ki te gen gwo kè, ki te soti lwen, ki te visye, ki te san pidè, m t ap rayi w deja. Men m pa ka rayi w. Paske w soti lwen, Ou travay twò di jounen jodi a pou moun ou ye a pou m fè jalou pou gwo kè. M pa ka konsa avè w. Men si m se t on nèg ki te jalou, ou menm ki t ap fè m rayi w. Ou t ap fè m rayi w. Si m se t on nèg ki te jalou, ou menm ankò ki t ap fè m rayi w. Men m pa ka rayi w paske chak moun gen chwa yo. Kè m gran dò.